Bonjou, bonswa, e moun k ap eseye tande m, e pou ti tan sa a, koulye a la, moun ki eseye bay Bondye kè li, sa vle di ke yon moun ki vle bay Bondye kè l, m ta swete nou, nou k ap tande m pou koulye a la, sa vle di ke mwen ta di nou, lage nou anba pouvwa Bondye a, ou konprann? Lè m di nou lage nou anba pouvwa Bondye a, sa vle di ke sa s on meyè, sa vle di ke sa s on meyè pozisyon nou te kapab pran anba pouvwa Bondye a, mezanmi. Sa vle di ke pa gen chans ankò. Lè m di nou pa gen chans ankò, pa di si nou te konnen. Sa vle di ke fòk m ka ba nou, fòk m ka ansenye nou sa, sa vle di ke lè m di nou, pou nou pa di si nou te konnen an, e si m te konnen toujou dèyè. Sa vle di ke s on mo ki toujou dèyè. E mwen trè souvan, mwen ta swete, nou menm pèp nwa, nou menm pèp ayisyen k ap tande m, sa yo sipoze se menm, se pèp ayisyen m konnen k ap tande m, paske se nasyon m nan, se avèk lang papa m fè m nan, e lang manman m fè m nan. Bon, mezanmi, se pa anyen. Sa vle di ke jodi a m fè yon ti, jodi a m fè yon ti rive tou piti bò kote nou. Se sèlman pou m di Bondye renmen nou. Lè m di nou Bondye renmen nou e Bondye renmen nou. Mezanmi, an nou gade byen pou nou wè si Bondye pa renmen nou. Sa vle di ke fòk m ka ba nou e fòk m ka detaye l an bon ti mamit ba nou. Rezon Bondye renmen nou. Èske nou menm, nan parapò e tout peyi ki genyen nan lemond antye, lemond antye, lè m ap di w lemond antye, lemond antye. Pa è, pil moun mouri, lè m di nou pa è, pil moun mouri, nou pa ka konte. Sa vle di lè w sèvitè Bondye, se sa w wè, se li pou w pale. Sa vle di ke dèske yo di, gen sa k ap di milyon moun mouri, 20 tèt, sa vle di ke nou pa ka di kantite moun ki mouri. Sa vle di ke wi, moun mouri. Ebyen nou menm, Bondye fè nou gras, Bondye fè nou chans. Bondye renmen nou jiska l retounen renmen nou ankò. Ebyen, se sa k fè m di nou lage nou anba pouvwa Bondye. M ta eseye non tout jèn, non tout moun k ap koute m, kit jenerasyon moun li ye an, k ap eseye tande m, mwen menm se Francisco Bolcha, sa se non yo ban m nan Repiblik Dominiken an, e vrèman non pa m, kote manman m fè m, papa m fè m, vrè non pa m se Bien-Aimé Bien Exil. Sa vle di ke menm jan yo di w Bien-Aimé Bien Exil, s on nèg ki bienvenido lakay li, sa vle di ke li rantre tout moun. Sa vle di ke gras Bondye mezanmi, lè m di nou gras Bondye, fòk mwen ta engra sèlman pou m pa ta di sa Bondye fè pou mwen, ou konprann? Fòk m ta engra sèlman. Mwen menm n ap tande la, lè m di nou sa, Bondye fè anpil gras pou mwen, li fè anpil bagay pou mwen. Anben se sa k fè, mwen lage kò m ba li pou l fè sa li vle. Lè m di nou m lage tout nanm mwen, m lage anyen. Bon dayè, mwen menm, vi m pa depan de mwen, vi m depan de Bondye, vi m depan de Jezi Kris, vi m depan de Letènèl dèzame. Konprann? M ta eseye mezanmi, eseye tande m, eseye konprann mwen tou. Mezanmi, se pa anyen m mande nou. Sa vle di ke silvouplè, mwen mande nou ankò, mwen retounen touche tèm nan de mande nou ankò, sèl bagay mezanmi, pa gen tan ankò, lage nou anba zèl Bondye a. Paske Bondye ap fè mirak nan lavi nou. Bondye ap fè mirak pou nou. Silvouplè mezanmi lage nou anba pouvwa Bondye a. Pa lese m wont, pa fè m pran wont lan, pa di m pa di nou. Si m pa di nou, sa vle di ke se mwen ki mal la, se mwen ki k ap pote chay la pou nou. Anben se sa k fè mwen di nou lage nou anba pouvwa Bondye. Mezanmi lè m di nou nan tan sa a, paske Bondye fè anpil entèvansyon nan lavi anpil moun. E nou menm, lè n ap byen gade nan sa m apre nan menm, sa m apre, sa m ap etidye, sa m ap gade avèk de zye m, lè m byen gade nan Repiblik Dominiken an, kisa m wè, kisa w konnen panse? E, w ale nan, w ale pou w al achte yon ti bagay, ou pa ka achte l non. Rezon w pa ka achte l. Sa vle di ke gwo nèg yo rive avèk gwo faktoul yo, gwo tahèt yo nan men yo. Yo bwote tout nèt y al lakay yo. Ou menm ti malere, kisa w ap viv? Ou, sa vle di ke lè, e sa k fè m di nou, se gras Bondye. Sa vle di ke si m pa di Bondye mèsi, fòk mwen engra, fòk mwen ta engra sèlman. Wi, si m pa di Bondye mèsi, konnen fòk mwen, monchè, oo, bagay la mal pou di. Sa vle di ke Bondye ap konvenk mwen. Enben, se sa k fè tou, mwen wè sa Bondye fè pou mwen. Se poutan, se poutèt sa mwen vin eseye monte sou chèn mwen pou k m ka di tout moun Bondye renmen nou. Sèl bagay, mezanmi, m ap di nou, silvouplè, pase bò ti enfòmasyon sa a, abòne l. Ou menm ki potko abòne l, abòne l silvouplè. W ap jwenn anpil enfòmasyon. E tou, moun ki abòne videyo sa a, sa vle di ke sa se yon gwo mirak w ap fè nan lavi w. E sa se, ou wè li, men dwèt sa a, ou pral abòne videyo sa a, dwèt sa a ankò, ou pral abòne videyo sa a, ou pral kite kòmantè w anba videyo sa a. Sa vle di ke w ap tande, lemond antye ap tande w ki travay ou fè pou Bondye. Paske Bondye nan syèl la, l ap oblije tande nou, l ap siveye nou nwit o jou. Ebyen, n ap wè, n ap fè travay li mache. Eskize m. Sa vle di ke lè m di w n ap fè travay Bondye mache, e se menm jan, lè w ap fè, w ap retounen misyonè, sa vle di ke ou jwenn moun fou, ou jwenn vòlè, ou jwenn tout sa ou jwenn, moun ou jwenn nan, ou jwenn moun nan sal, fòk ou oblije ba li pawòl Bondye a. Pawòl Bondye a pa sere. Enben lè m di nou pawòl Bondye a pa sere, pawòl Bondye a se yon sous nouriti pou tout tan e pou letènite. Anben mezanmi, pa gade sou abiman m, pa gade sou fòmil mwen, pa gade sou sa m ap fè pou nou pa prann Bondye. Enben se sa k fè mwen, ojodi a, mwen oblije di nou, sa vle di ke pou mwen, pou sa mwen k ap pase sou tè a, e sa k fè m di, Bondye, silvouplè, tande vwa m, tande soufrans mwen, tande priyè mwen, tande mo m, tande kòman m ap pibliye e pawòl ou an. Amen, ban mwen plis fòs toujou, ban mwen plis pouvra toujou, ban mwen plis langaj toujou pou m ka, fòk, pou m ka sove pitit ou yo. Paske nan pami mò yo, pa gen moun k ap fè louwanj ou. Mò yo, sa vle di e fini yo fini. Amen, lè nou byen gade, nou pral gade nan sa m ap di nou an, nou pral gade nan Sòm 6. Amen, Sòm 6 ki di sa, sa vle di ke nan pami mò yo, pa gen moun k ap fè louwanj li. E vre. Se verite. A vle di fini n ap depafini. Ebyen lè m di nou, a vle di ke menm jan yo di w, lajounen kou lannwit, a vle di ke lè n ap dòmi, kabann nou fin mouye, a fòk nou anfelas. Konprann? Anben pa depasyante mezanmi, pran kouraj, pran kouraj, priye Bondye paske Bondye se sous nouriti nou. Paske yon moun ki kwè nan Bondye, ou pa janm grangou, ou pa janm swaf. Anben se sa k fè mwen di nou, jodi a, kisa mwen manje? Se yon ji, sa vle di ke pou m pa ba nou manti, fòk m. Anhan. Jodi a kisa? Jodi a meni se yon po ji mwen fè. Mwen fin fè po ji a, se pandan m ap fè po ji a la, mwen gen yon bagay ki touche m. Lè m di nou gon bagay pou tou ki touche m nan, yo di, anben mezanmi bay pawòl Bondye a. Lè se ji a w ap bwè a, bwè ladan li e toujou bay lapawòl Bondye a. Travay w ap fè a, mwen renmen n anpil, mwen kontan. Anben mezanmi, mwen oblije priye nou, m priye nan pye nou ankò, m priye nou. Nou menm ki jwenn videyo sa a, eseye sipare videyo a, fè videyo a mache, sa vle di ke pou lemonn antye kapab tande videyo a, sa vle di ke yo ta lage zèt, yo ta lage, yo ta, ti rèstan yo genyen an, sa vle di ke ti rèstan yo genyen an, silvouplè, moun, fanatik mwen yo ki kantan abòne videyo yo, silvouplè, mwen priye nou, e m priye nou ankò, Bondye ap beni nou, si Bondye te gentan beni nou, l ap retounen beni nou ankò, e n ap vin gen plis fòs nan sa n ap fè a, e m ta swete pan ti tan nou jwenn, pandan nou jwenn videyo sa a, eseye sipare videyo a pou lòt moun ki potko jwenn videyo yo tande videyo yo. Sa vle di ke si m pa ka jwenn kantite moun ki pou abòne videyo an, k ap fè videyo a mache, k ap fè travay Senyè a mache a, sa vle di ke mwen pa ka, mwen pa ka bay lòt pawòl ankò. Sa vle di ke m ap kenbe pawòl yo, men m gentan konnen se yon baton m gen, se yon baton k ap kale m, paske lapawòl Bondye pa sere vre, men mezanmi, silvouplè, fè l mache, ou mèt gentan jwenn li, fè l mache pou lòt yo kapab sove vi yo tou. Paske l gen moun ki nesesite lapriyè. Gen moun ki nesesite lapriyè. Lè m di nou gen moun ki nesesite lapriyè a, se verite l gen moun ki nesesite lapriyè. Anben menm jan moun sa yo ki nesesite lapriyè a, ebyen se menm jan y ap jwenn videyo sa a tou. Videyo sa a se yon sous nouriti pou yo tou. E videyo sa a k ap mete yon bon lèzenfòmasyon, paske videyo sa a kapab fè ou sove nanm ou, paske se menm jan lè w mouri, se pa mouri w mouri, se menm jan se ekate ou ekate, w ale yon lòt nivo, sa vle di ou vin ede nivo. Ebyen mezanmi, silvouplè, m ta swete nou fè videyo a mache, ke Bondye va beni nou nan ti tan sa a n ap pase pandan n ap gade videyo a. Pran san nou, gade videyo a, tande pawòl yo, tande langaj yo, E m ta swete pandan n ap tande langaj yo, Bondye ap pase bò kote nou. Ou menm k ap tande videyo a, m kwè Bondye ap touche w pandan w ap pèdi ti tan sa w gen pou serye a, ti tan ou gen pou Bondye nan syèl la. Sa vle di ke l ap eseye touche w, pouvwa Bondye ap touche w pandan w ap tande mesaj li a. E pandan tou w ap pran, w ap konpati videyo sa a tou, W ap konpati videyo sa a tou, sa vle di ke pouvwa Bondye ap tou pwofite touche w tou. Sa vle di ke w ap tande tout nan lannwit kòm lajounen, w ap santi l gen vwa k ap pale ansanm avèk ou, w ap di bon, ou ap santi ou te gen pwoblèm, pwoblèm ou yo pral depafini pou ou. Ti pwoblèm sa e pou yon ti tan yo ye mezanmi. E sa k fè m di nou, moun ki kwè nan Bondye, ti pwoblèm yo e pou yon ti tan. Sa vle di ke pwoblèm nan se pou yon ti tan. Pa manti. Se menm jan mezanmi, gon ti chante ki di, ke m eseye, m pa fin konnen nèt, men ke m klaba ti chante sa, ou tande? Sa vle di ke se menm yon ti chante di konsa, Mwen pral tonbe, pa gen plas pou Lè pawòl la t ap pale w te meprize m. Ban mwen yon ti chans, pa gen plas pou Ban mwen yon ti chans, pa gen plas pou Lè pawòl la t ap pale w te meprize m. Anben mezanmi, se menm jan yo di w, w ap mande lè tan, sa vle di ke lè dènye tan an rive sou ou, lè bagay yo fin depafini, ou pral rele lè sa w pral di, Bondye, ban m yon ti chans, ban m yon ti gras, sa vle di ke menm mwen tou ki t ap ba w pawòl la tou, ou pral rele m nan telefòn mwen tou, se sa k fè nimewo telefòn mwen popilè pou moun ki vle, sa vle di ke mwen tou prè pou yon moun, si ou nesesite yon sekous lapriyè, ou mèt te Otawosouning, ou mèt te kote w ye nan lemonnantye, ou mèt te kote w ye a, sa vle di ke mwen tou prè pou m ba w lapawòl Bondye a e pou m fè yon lapriyè de èt vivan pou ou. Sa vle di ke lapriyè sa m ap fè pou ou a, mwen pa konnen le mo de lapriyè sa yo. Mwen menm mwen pa konnen yo. Wi, m pa konnen yo, se rete m annik rete konsa. Ki moun mwen ye? Kiyès mwen ta ye? Ki ran sosyal mwen? Sa vle di ke mwen pou m te kapab kanpe devan yon kamera pou m ap bay pawòl Bondye a. Sa vle di ke se, anben mezanmi, se poutèt sa m di nou pa depasyante. Kenbe fèm nan pawòl Bondye a e kenbe fèm, sa pa jwèt li ye. Sa vle di ke yon moun ki pran angajman pou l fè sèvis Bondye, pou l fè sèvitè Bondye, anben mezanmi, li pa yon ti jwèt e menm jan li pa yon ti jwèt la tou, sa vle di ke ou p ap janm mouri, ou p ap janm rankontre avèk pwoblèm. Ti pwoblèm sa ou pral rankontre an, sa p ap anyen. Sa vle di ke w ap gade tout bagay k ap vin devan w se yon jwèt l ap ye pou ou. Ebyen se menm jan tou di, mezanmi, kenbe fèm, pa lage. Silvouplè, nimewo telefòn mwen ankò, m ap oblije di l, paske videyo m pa t ka travay yo. Videyo se menm jan m fin fè videyo, m lage yo. Sa vle di ke m pa nan fè bwòdè, m pa nan fè lòt bagay. Se sa k fè tou, kote mwen oblije fè videyo a, paske kote w ap adore Bondye, se bagay sa a pou nou gade tou, kote w ap adore Bondye, sa vle di ke fòk li toujou pwòp. Ebyen se kè nou, plasman kè nou, fò kè nou toujou pwòp. Ebyen se sa k fè m di nou, kote m ap fè videyo, m toujou fè yo yon kote pwòp. Sa vle di ke m fè yo kote pwòp. Mezanmi, Bondye beni nou. Bondye beni nou. E pa bilye, pèp yo, pèp yo, moun nou yo k ap viv, Ayisyen nou yo k ap viv nan Repiblik Dominiken, mezanmi, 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 sa vle di ke, silvouplè, ede yo. Ede yo mezanmi, silvouplè. Silvouplè, rann mwen sèvis lan. Di yon mo pou yo. Di yon mo pou yo. Pa gen travay mezanmi. Lè m di nou pa gen travay la, pa gen travay. Lè m eseye di nou pa gen travay la, pa gen travay. Travay bloke, tout bagay bloke nèt. Tout bagay bloke. Sa vle di ke pa gen anyen pou moun fè nan Repiblik Dominikèn aktyèlman la koulye a la. Se menm jan avèk ke di w, si yo te Ayiti, lakay se lakay. Lè w lakay ou, ou leve, ou pran yon ti dlo, ou pran yon ti dlo, mete yon sèl ladan l, li bon. Sa vle di ke pèp mwen an, nasyon pa m nan, san pa m nan. Sa vle di ke blan, li mèt te blan, li mèt te salte, se san pa m li ye. Se san pa m li ye. Sa vle di ke mwen pa ka konvenk san pa m nan. E m wè soufrans lan di, mezanmi, se sa k fè m di yon ti ji m dou depi maten m ap bwè l, e m oblije, fòk m ka bay pawòl Bondye a. Pale ke fòk m ka ba nou l. Sa vle di ke moun ki nesesite lapriyè m di nou ankò, pase bò kote videyo sa, abòne l, moun te gentan abòne l, konpati l, fè l mache, kite kòmantè w anba telefòn nan. Bon, mesye se bèl bagay tou e m ta swete tout fanatik mwen yo, tout gran atis mwen yo, tout jèn yo k ap eseye fè yon efò nan lavi yo, si yo kapab fè peyi yo avanse, m eseye salye nou. Kote mwen kanpe devan kamera a fòk m ka salye nou e Bondye ap beni nou nan travay nap fè a pa dekouraje nan travay sa nap fè a mezanmi silvouplè kenbe fèm jèn ti atis mwen yo mwen renmen sa anpil sa vle di ke mwen menm map oblije salye nou tout tan paske lemond antye tout atis meyè atis tout sa te kantan pwolonje tout sa te kantan jwenn ede yo tou sa vle di ke ede atis yo. Pou yo kapab fè pwogrè a, sa vle di ke tout tan lè yon peyi gen 1000 atis, li gen 250 atis, sa vle di tout moun te ka manje, m t ap santi m byen. Lè m di w m t ap santi m byen an, m gen dwa te pase kay lòt frè a, m mèt pa rekonèt ou, sa vle di ke dèske w sèvitè Bondye, fòk ou rekonèt tout moun nèt. M gen dwa te pase kay lòt frè a, m di, a, monchè, m swaf dlo, l ap ban m dlo, paske li gen dlo a, m manti? Sa vle di ke Bondye sèvi avè l, li ede yon lòt. Anben, se menm jan an tou, mwen di nou, kenbe fèm. Pa dekouraje mesye yo. A vle di ke mwen gen yon tan, m ap pran yon tan pou m salye nou grenn pa grenn. E tou pou m, bon, pi souvan mwen, tankòm ou menm ki pa gen entènèt, toujou kou bagay yo bon, ou pa bezwen pè, m ap toujou ka met entènèt pou nou paske m kwè lè Bondye fè sa mwen, a vle di ke nou pa gen pwoblèm, m ap fè sa pou nou. Paske m kwè se Bondye m ap sèvi, e se menm jan m ap sèvi Bondye a tou, e mwen ta oblije nou menm tou pou nou kapab sèvi Bondye, ti rès tan nou genyen an, lage l nou, lage l anba pouvwa Bondye. Lage l, lage nou anba pouvwa Bondye, mezanmi. P ap ka fè anyen pou nou ankò, silvouplè, silvouplè. E lè nou nesesite yon sekous, lapriyè ki pou ba nou fòs, k ap chase demon, dyab rasyal, dyab sou bò manman, dyab sou bò papa, ki ou bezwen retire l, ou bezwen vin ede nivo anba pouvwa Bondye a, rele Francisco Bolcha, nou pa bezwen pè. Ke Bondye beni nou, e pouvwa Bondye a pral touche nou, ou menm ki vle lage anba zèl Bondye a. Paske nou la pou sa. Rele nou nan nimewo telefòn nou se 8 09 6 53 09 83. Se sa l ye, mwen oblije reprann nou ankò, sa vle di ke 8 09 5 6 53 09 83. Bon bagay mezanmi, m ap tann nou. Yeah, about le monde entier. Bon bagay.